Bonswa bèl zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? M te pwomèt nou videyo sa, e so m pa t vle al dòmi pou m pa t fè l pou nou. E videyo sa konsène pou tout moun k ap chache sponsor pou yo te kapab vini nan pwogram Joe Biden nan pou vini isit Ozetazini. E m pral montre nou kòman e pou nou chache sponsor a e pou kò nou. Sou telefòn oubyen konpitè, m pa konnen sa nou gen. Nou prale dirèkteman nan Google, epi nou va chache Welcome to US. Ok, Google. Pa m nan te gentan ekri la, nou wè Welcome US. M klike sou li. M klike sou Welcome US ankò. Byen fasil, guys. Li pa pran anpil tan. Ok, m fè yon ti desann tou piti, epi m antre nan, non, m desann, m desann, m ap chache, ok, Register to Connect. M klike sou li. Ok. Sa, se poko janm li menm sa. Sa n ap gade la pou moun ranpli a, sa se pou moun k ap sponsorize moun. Tankou nou menm, nan ka pa nou an, se sponsor n ap chache. E bagay sa pa pou nou. N ap fè yon ti desann. Ok, n fè yon ti desann. Ok, men pati n ap chache a. N ap klike la. Ban m tradui l pou nou. Ok, m tradui l pou nou. Pou m kapab wè sa m ap di nou an. Ok, n ap klike sou retourner à la page de parrainage. Nou klike la. Ok, lè m fin klike la, e li mennen nou nan paj sa. Paj sa, li konsène, si n ap gade anlè a la, nou konn pwogram sa e te Ikrenyen yo te ladan an premye, ebyen, pati sa, se pou pati pou moun, pou Ikrenyen yo, pou moun ki vle sponsorize Ikrenyen yo, oubyen ki ap chache, se Ikrenyen k ap chache sponsor, yo menm y ap klike la. Men nou menm nan ka pa nou, sa ki enterese nou, se pati sa, sa ki di Kiba avèk Ayiti epi lòt peyi yo. Nou klike ladan. Ok. Ok. Nou rive nan moman koze a la. Trè senp, guys. Li pa yon bagay ki difisil li ye. So, m fè yon ti desann. E lè m desann, li mennen m nan paj sa. Nou wè nan tout paj mwen pase pou m kapab jwenn li. So, si yon moun ou pa konnen, ou pa gade videyo a byen, ou p ap kapab jwenn kote pou kapab chache sponsor a. Ok. E lè m fin rive nan paj sa, m desann. Ok, m desann, m wè si m te kab tradui l pou nou. E paj sa, li pa tradui gèlè. Ok, la m pa, oh, ban m tounen. Li pa ban m tradui l, so m pa konnen. Ok, m ap klike sou go a, epi l ap mennen m dirèkteman kote pou m chache sponsor a. Ok, m desann, m desann, m desann, m desann, m desann. Ebyen, se la, w ap klike sou, anvan ke m klike sou dènyè paj pou m kapab al ranpli a. So, n ap gade nan kèlkeswa peyi ou ye a, pou nasyonalite moun yo, pou moun ki Ayiti, nou wè paj la, l ap ouvè a 10 è, ok? Le 15 a 10 è, mèkredi k ap 10, k ap 15 lan. E pou moun ki Nikaragweyen yo, ok, nou wè 9 è, ok. So, sa k enterese nou an, n ap klike sou Register on Welcome Connect. Nou antre sou li. Ay, men manman koze a, guys. Wè la, paj la li pa ouvri, so, l ap ouvè mèkredi si Dye ve a 10 è. Si m klike la pou m al kòmanse ranpli, w ap wè yo kite yon mesaj. Wè sa yo di m la? So, paj la li pa disponib. Ok, se konsa n ap gen pou nou fè, pou nou chache sponsor mèkredi si Dye ve. E pa bliye pataje videyo a. E si w gen kèk kesyon tou, ou gen kèk bagay ou manke konprann, pa ezite fè kòmantè pou m kapab esplike w pi byen.